Bonjou, bonswa tout moun. Mwen salye nou. Kòman nou ye? Je se yon maladi k ap fè raj depi byen lontan. Men maladi sa jouk kounya nan minit n ap pale la, l ap fè raj. Depi lontan, maladi sa pran lemond pou li, l ap taye banda. Jis, anpil moun inyore li. Men se yon maladi ki pli danjerez ke kowonaviris. E alèt sa lanse afen ke pou moun ki pa an règ, pou moun ki poko ranje koze yo, pou yo ranje koze yo konsènan maladi sa. Fòk nou pa inyore li. Maladi sa pote non peche. Vrèman, peche se yon maladi. Petèt, anpil nan nou gen dwa ap di ke m ban nou manti, men m pa ban nou manti. Peche se vrèman yon maladi. E se sous de tout maladi, ok. Depi nan jaden Edenn, kote Adan e Èv te fin peche, ok. E lè yo te fin peche, Bondye te kreye tout bagay bon, lè n al gade nan Jenèz 1, Jenèz chapit 1, Jenèz chapit 2, Bondye te kreye tout bagay nèt bon, ok. Se peche ki vin kowonpi, ok, ki vin fè bagay yo dejenere, ok. Sa fè vin gen maladi, de seri de choz, katastwòf, tranbleman de tè, yon ekip bagay k ap boulvèse mond lan, se peche ki koz yo. Men, nou pral gade, èske peche vrèman se yon maladi? Wi. Nou pral gade nan Mak 2, vèsè 16 a 17. Jezi, pandan li te yon kote, ok, la te gen skrib a Farizyen kote l te ye a. Pawòl la di, Les scribes et les pharisiens, le voyant manger avec les publicains et les gens de mauvaise vie, dirent à ses disciples, Pourquoi mange-t-il et boit-il avec les publicains et les gens de mauvaise vie? Jésus répond, c'est que Jésus ayant entendu, il leur dit, Ce ne sont pas ceux qui se portent bien qui ont besoin de médecin, mais les malades. Je ne suis pas venu appeler des justes, mais des pécheurs. Ok? Fò n gade repons Jezi bay Farizyen yo, ok? Farizyen avèk skrib yo ki t ap reprimande Jezi Kris paske l ap manje avèk moun de movèz vi. E Jezi li menm, li wè moun sa yo kòm moun ki malad, pechè sa yo. Men Farizyen yo, pibliken yo te wè kòm moun, li te wè moun sa yo tankou moun ki kondane. Se vre, depi ou pa nan Jezi Kris, ou kondane, m te ka di nan yon sans, peche a la, l ap domine sou ou, men kou ou wè ou fin asèpte Jezi Kris, Women 8 vèsè premye di, Il y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ok? La nou wè nan vèsè 17 la, Mak 2 vèsè 17, peche se yon maladi. Jezi di sa. Il leur dit, ce ne sont pas ceux qui se portent bien qui ont besoin de médecin, mais les malades. Les pécheurs sont des personnes malades. Wi, yo enfekte, ok? Yo enfekte par le péché. Le péché, ok, ki se sous tout maladi, ki se sous tout mo ki te ka gen nan lemonn. Ok? Jis nou pral gade dezyèm bagay nou dwe konnen sou maladi sa. Ok? L'état de l'homme pécheur. Nou pral gade nan Ezayi 59, vèsè 3. Nou pral gade eta malad la. Eta moun ki enfekte pa viris sa, ok, par le péché, ok, ki eta yo? Kòman Bondye wè moun sa yo? Ki eta yo ye nan zye Bondye? Nou pral gade nan Ezayi 59, vèsè 1 a 3. Ezayi 59, vèsè 1 a 3. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Car vos mains sont souillées de sang et vos doigts de crime. Vos lèvres profèrent le mensonge, votre langue fait entendre l'iniquité. Ok? Pawòl la di, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Men se peche, se krim nou yo, se peche nou yo ki mete yon separasyon, ok, ki mete yon separasyon ant nou avèk Bondye. Ok, se peche nou yo ki kache fas Bondye, ki fè nou pa ka wè fas li, ok, ki fè n ap soufri, ok, ka men nou souye de san, men nou souye de san, e lèv nou ap, nou bay manti a bouch nou, lang nou pa bay verite, men l bay manti. Ok, nou, lè peche a nan lavi yon moun, gon ekip bagay ou ka wè nan lavi moun sa. W ap wè moun sa ap bay manti, l ap kalomnye menm jan avèk Satan. Jis depi yon moun ap bay manti, se peche, ok, se peche w ap fè. E peche pwodui lamò. Pawòl la di, le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus Christ. E sa fè yon moun, lè ou pral wè nan pawòl la, li di car vos mains sont souillées de sang. Wi, petèt gen nan nou ki pa janm tiye moun, men èske w konnen men w konn souye de san san w pa tiye moun? Pa egzanp, ou konnen yon moun, ok, ki fè yon bagay, yon bagay, se vre bagay la mal, epi w rele yon lòt ou di l sa. Epi lòt la ale, li tiye l. Daprè ou, kiyès ki tiye moun nan? Se ou menm wi ki tiye l. Se vre pa ou k rale zam nan k al tiye moun nan, men se ou a bouch ou ou fè tripotay la, epi lòt la menm al tiye l. Men w souye de san, ok, paske kote peche a sòti avan tou? Avan peche a materyalize, ok, nan mond nou an, li te gentan nan panse nou, li te gentan nan kè nou, ok. Sa fè Jezi prale, li pral di kote adiltè a sòti, se nan kè nou, se nan panse nou. Nou pral gade ankò, le péché sépare Dieu avec l'homme pécheur. Ezayi premye, vèsè 15 a 16, li di, Quand vous étendez vos mains, je détourne de vous mes yeux. Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas. Vos mains sont pleines de sang. Lavez-vous, purifiez-vous, ôtez de devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Cessez de faire le mal. Ok, nou pral wè menm nan Ezayi 59 lan, gon bagay Bondye di anpil. Men nou souye de san, e nou pral wè menm nan vèsè sa yo, kisa Bondye di? Li di, lave nou, pou n pirifye nou. Nou pral wè kowonaviris, se prèske menm metòd la yo itilize pou yon moun pirifye. Yo di moun nan lave men l, pou pirifye kò l, mete kachnen. Se vre, yo pa di met kachnen nan vèsè yo, men nou pral wè lave men an plizyè fwa nan Ezayi 59, yo di sa. E nan Ezayi premye an, wè Bondye, kisa l di? Li di, Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas, vos mains sont pleines de sang. Men nou plen de san. Wè nan Ezayi 59 la, Bondye te di pou n lave men nou. Ok? Menm nan vèsè sa, ok, li di se lavez-vous. Ok, lavez-vous, purifiez-vous, ôtez de devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Cessez de faire le mal. Ok? Li di pou n etire san nan men nou, pou n pirifye men nou. Paske si n pa fè sa, si n pa fè sa, peche ap pwodui lamò nan nou. M di nou deja, peche se sous tout maladi. Ann pran egzanp yon moun ki bezwen anpwazone yon sous. Ok? Kote moun nan prale? Moun nan prale, moun nan prale, ok, ann pran, bon, pou pli klè. Yon moun ki k ale nan yon vilaj, li bezwen detwi tout moun nan vilaj la. Kisa l fè? L ale nan yon rivyè, ok? L ale nan sous la, nan tèt la, ok? Li lage yon pwazon. W ap wè, tout rivyè sa vin anpwazone. Moun, tout moun ki bwè dlo sa, tout kontamine. Petèt gen nan nou k ap di, peche Adan e Èv pa konsène nou. Men, m ap di nou ke peche, wi, li konsène nou. Men, erezman, alakwa, Jezi Kris te bay lavi li pou nou. Wi, ann kontinye avèk ilistrasyon an, n ap wè, lè moun nan fin lage pwazon nan sous la, nan tèt rivyè a, enben, tout rivyè a vin anpwazone, tout moun ki bwè dlo sa ap anpwazone, y ap mouri. Oke? Depi sou tan Adan e Èv nan jaden Edenn, Satan se sa l te fè. Nan tèt sous la. Nan sous la, li ale, li anpwazone, oke, tout limanite, tout limanite kontamine par le péché. Oke, tout limanite kontamine par cette maladie qui est le péché. Enben, sa fè antidòt la, Jezi Kris te bay li a la kwa. Nou pral wè kowonaviris, wi, yo dekouvri yon ekip vaksen pou li, tankou de Pfizer, AstraZeneca, bon, m pa konnen non yo, jis, men Jezi li menm vin te bay antidòt sa il y a 2000 ans à la croix, ok, pou kapab sove, ok, l'homme pécheur, pou kapab sove nou. Kisa k fè gen kowonaviris la? Se paske peche te antre nan lemond. Se paske Satan te fè peche antre nan lemonn e sa vin pwodui lamò, li vin pwodui maladi e anfen lamò. Ok, nou pral gade ankò, s'approcher de Dieu avec, en Jésus-Christ. S'approcher de Dieu en Jésus-Christ avec des mains pures et des cœurs purs. Ok, kòman nou ka apwoche kot Bondye? Kòman nou, pandan nou gen peche a, nou kontamine par le péché. Nou pral gade coronavirus, yo di moun pa ka apwoche bò kot moun, e fòk ou pa ka twò kole avèk moun, fòk ou rete 1 mèt 50. Ebyen, lè lavi w kontamine par le péché, ou pa ka apwoche bò kot Bondye konsa. Ok? M pa di 1 mèt 50 pou rete tou, men sa pral depann de distans Bondye mande w la. Lè lavi w kontamine par le péché, ou bezwen netwaye, ou bezwen pirifye w, ok? Ou bezwen pirifye w dans le sang de Jésus-Christ. E Jezi Kris te kite san li koule a lakwa afin ke pou kapab pirifye nou, pou n apwoche kot Bondye. E pawòl la di, lè n apwoche kot Bondye, l ap apwoche bò kote nou. Jak 4, vèsè 8. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Ok? Li di, apwoche, approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Li di, nettoyez, nettoyez, nettoyez vos mains, pécheurs. Netwaye men w. Wè, menm nan vèsè sa yo pale nan netwaye, pou netwaye men w. Menm jan pou wè, pou kowonaviris lan, ok? Pou kowonaviris lan, ou bezwen netwaye men w, ou bezwen pirifye men w, ok, afin ke pou pa bay lòt, pou pa kontamine lòt moun. E m pral di nou, gen moun ki se pechè ki kontamine lòt moun. Sa k fè sa? Ou pral wè menm apot Pòl te di, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs, ok? Sa vle di, gen moun ki tèlman ankre nan peche, pafwa yo trennen lòt moun dèyè yo. Moun ki kontamine moun avèk peche pa yo. Yo enfliyanse lòt moun. Pafwa moun sa yo se Satan ki itilize yo, ok, yo trennen lòt moun nan peche, yo kontamine lòt moun. Enben, kisa Bondye di nou? Li di, li mande nou pou n lave men nou. Li di, nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Li di, pirifye kè ou. E ou pral wè nan kowonaviris lan, kowonaviris, nan maladi kowonaviris lan, nan tan maladi kowonaviris lan la, pandan n ap pale a, yo pa mande bagay sa, purifiez vos cœurs, ok? Gen moun la ki te gen kowonaviris ki geri, men yo toujou malad, paske kè yo pa geri. Nou pral wè nan vèsè sa, kisa l di? Li di, nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Bondye pa di sèlman, li pa di nou sèlman lave men nou. Si kowonaviris yo di lave men nou, afin ke pou n pa kontamine lòt moun, afin ke pou n pa kontamine tèt nou lè nou fin manyen yon bagay ki kontamine, enben Bondye ale pi lwen toujou. Li di pou n pirifye kè nou. Kè nou, lèzòm pa ka pirifye l, men se sèl Bondye ki ka pirifye l. E nou bezwen pirifye l an Jezi Kris. Ok? Peche se vrèman yon maladi, jan m sot pale nou an, m sot ba nou anpil detay. Nou pral wè menm nan ansyen tan an, teyolojikman, gen de moun k ap pale, yo di yo konpare peche avèk lalèp, paske nan tan Izrayèl, nan tan Izrayelit yo, sou tan, pa egzanp, sakrifikatè, an palan de Levit yo, n ap wè nan tan mesye sa yo, sou tan Moyiz, yo te di, lè yon moun gen lèp, daprè lalwa, lè yon moun gen lèp, ou pa dwe al touche moun sa, ok. Peche a, se konsa l ye. Yo te di, depi yon moun gen lèp, ou pa dwe al touche moun sa. Yon Levit pa dwe al touche yon moun ki gen lèp, l ap kontamine. Moun sa te separe avèk Bondye, yo te mete l an karantèn. Wi, menm jan nou wè jounen jodi a, menm jan avèk kowonaviris, depi moun nan gen kowonaviris, li vin rive nan yon eta ki ekstrèmeman grav, yo mete l an karantèn. Enben, lontan, nou pral wè maladi sa ki te rele lèp, yo te konn mete moun an karantèn, ok, moun sa yo, yo te mete l yon kote jiskaske li geri, ok, pou l te ka mache sou moun, pou l te ka sèvi Bondye. Enben, Bondye rele nou, m ap di nou sa, frè e sè, mwen pa di tout moun ki peche, ok, yo pa ka apwoche bò kot Bondye. E Jezi fè nou yon gwo gras, li fè nou yon gwo gras. A lakwa, li detwi pwisans peche. A lakwa, li detwi pwisans lamò, ok? Ka pawòl la di nan Ezayi, Ezayi 53 vèsè 5, car il a été blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Jezi Kris detwi pwisans peche, li detwi pwisans lanmò. Ok, l rele nou, li pa di nou chanje tèt nou. Lè l di nettoyez-vous, men se pa ou ki pral netwaye men w, men l di w approchez-vous de Dieu, il s'approchera de vous. Ou bezwen fè yon premye pa pou w apwoche bò kot Bondye. E li menm l ap apwoche bò kote w. E lè l apwoche bò kote w, l ap netwaye w, ok, par le sang de Jésus-Christ. L ap netwaye w, l ap netwaye w, ok, avec le sang de Jésus-Christ. An Jezi Kris, w ap apwoche bò kote l, ok. Lè w vin jwenn, ou bezwen apwoche bò kot Jezi Kris. E lè w apwoche bò kot Jezi Kris, l ap netwaye w avèk san li, ok. Lè l fin netwaye w avèk san li, w ap ka apwoche bò kot Bondye, ok. L ap netwaye kè w, l ap netwaye men w, l ap netwaye tout èt ou. E sa fè Jezi ale pi lwen, li di moun ki mouri, wi, moun ki gen lafwa nan li, ki mouri nan lafwa sa, ebyen, n ap wè moun sa yo, l di yo gen pou yo resisite. L ap ba yo yon kò enkoriptib. Yo p ap gen yon kò ki ka mouri ankò, ki ka malad. Yo p ap gen yon kò ki pou soufri ankò, men se pral lajwa. Yo p ap gen yon kò ki ka gen kowonaviris ankò. Ok, peche pral detwi definitivman. Ok, lamò pral anglouti. Nou pral wè nan Apokalips, yo di lanmò se pi gwo ènmi limanite. Ok, se dènye ènmi ki gen pou detwi. E pa janm bliye sa, pawòl la di, le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Mèsi frères et sœurs, ke Bondye beni nou. Pataje videyo sa avèk bokou, ok, d'autres personnes. Pataje li afin ke pou l kapab atenn yon ekip moun, petèt ki malad, ki bezwen yon mo de konsolasyon. Enben, m ap di nou ke peche se sous tout maladi, tout maladi. Ok? Jis depi ou konfese peche w, ou apwoche bò kot Jezi Kris, enben m kwè gen espwa pou w ankò. Ou ka geri. Si w kwè nan Jezi Kris, ou mande l pou l geri w, enben l ap geri w. Ok? Mèsi. Ke Bondye beni nou. À la prochaine.